Mwen salye tout super abòne m yo e m espere ke nou anfòm. Jodi a nan nouvèl videyo sa, mwen vin aprann ou kijan ke ou kapab konsève chaj ou sou telefòn ou byen fasil avèk 2 teknik pou itilize, ou kapab konsève chaj ou nòmalman sou telefòn ou, konsa ke telefòn ou pap di chaj rapid. Ou menm kap gad videyo sa premye fwa, pa bliye desann anba adwat nan ti bouton ki make s'abonner a oubyen subscribe si telefòn ou an anglè, wap aktive l, ti klòch la, epi wap voye l sou tout oubyen all, konsa ke ou pap rate oken lòt videyo kap vini aprè. Donk, nap pran ti poz, nap tounen pou m vin montre w kijan ke ou kapab fè sa byen fasil. Ok, trè rapid, nou tounen aprè poz la. Donk, kisa w pral fè an premye? Lè w gen telefòn ou, w ap itilize aplikasyon an. Pa bliye pou w toujou al retire onglè. Donk, m ap montre w, pa egzanp, vwala, tout onglè sa yo. Donk, lè w fin use aplikasyon an, pa bliye pou al fèmen onglè sa yo. Pa egzanp, ou ta al sou Google Chrome, ok, ou ta al sou YouTube, ok, pa bliye pou fèmen yo nòmalman, konsa ke w ap konsève chaj ou, paske aplikasyon sa yo, y ap fonksyone an aryè plan. Menm ke ou pa sou aplikasyon an ankò, l ap fonksyone an aryè plan. Donk, fò konsa, fò w fèmen onglè sa yo, fò w retire tout. Se premye taktik lan, donk fò w fèmen onglè sa yo. Pa egzanp, ou ta al sou Google Chrome, fò w fèmen l. Ou ta al sou Facebook, fò w ale la pou fèmen onglè tout sa yo, bagay sa yo. Ok. La, se yon taktik konsa ke pou konsève chaj ou sou telefòn ou. Ok, sa k pi enpòtan, taktik m pral montre w lan la. Donk, ou prale nan paramèt telefòn ou an. Ou prale nan paramèt. Epi, lè w al nan paramèt, w ap desann anba, ou prale nan À propos de l'appareil. Ok? Anba nèt, ou teke à propos de l'appareil. Lè w fin ale nan à propos de l'appareil, kisa w pral fè? Ou prale nan sa ki make numéro de version. Oubyen, l ap make numéro de build. Sa ap depan de telefòn ki nan men w lan. Kisa w pral fè? Ou pral klike sou li 7 fwa. Vwala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Donk, sa l make la, le mode développeur a déjà activé. Ok? Li di m li aktive, epi, kisa m pral fè la? M pral nan opsyon. Ok, fò l ta ban m retounen. Ok. Kisa m pral fè la? M pral nan opsyon de développement. Ok. Oubyen tou, telefòn ou an ka make opsyon de développeur. Sa pral depan de telefòn ki nan men w lan. M ale nan opsyon de développement. Lè m rive nan opsyon de développement, li ouvri paj sa pou mwen. M prale nan service en cours d'exécution. Ok, m klike la, m ale nan service en cours d'exécution. Vwala. Lè l ouvri paj sa pou mwen, se la m te bezwen rive a nòmalman. Sa n ap gade se tout aplikasyon ki sou telefòn ou an. Yo toujou ap mache. Yo toujou ap fonksyone an aryè plan. Sa vle di kisa? Yo toujou ap manifeste sou RAM telefòn ou an. Si w ap byen gade la, w ap wè chif yo ap kontwole. Ok? Gade byen pou wè. W ap wè ke chif yo toujou ap kontwole nòmalman. Kidonk, aplikasyon sa yo, w ap bezwen pou vin la nòmalman pou fèmen yo nòmalman. Pa egzanp, donk, sa yo ke w p ap fonksyone avè yo, ou kapab fèmen yo nòmalman. M pran sa, wè la, m ouvri sa epi m klike sou arrêter. Ok? M klike sou arrêter. Epi, li ban m, li ouvri sa epi m fè ok. La, m gentan arete aplikasyon sa. N ale pou Bluetooth la li menm. M klike sou li. Si m vle arete l, m klike konsa epi m fè ok. Men, sa k pi enpòtan, tankou pou sèvis Google la. Donk, sa vrèman enpòtan, ou pa bezwen arete sa, paske sa ka rann telefòn ou an andomaje. Donk, aplikasyon sa yo pa sipoze arete. Ok? W ap pran egzanp sa, ki se make com.samsung otantikasyon. Ok? Epi, ou pa sipoze arete sa yo. Tankou Smart Card Service, ou pa sipoze arete sa yo. Ou ka al nan mete yo a, pa gen pwoblèm. Si w vle, ou arete, epi fè ok. Ok? Tant d'autres. Si w gen plis aplikasyon sou telefòn ou, ou ka arete sa ke ou p ap sèvi avè yo a, silvouplè. Men, sa k make sèvis Google, sa k make Samsung pwen otantikasyon oubyen Smart Card Service, pa arete yo, sa ka rann telefòn ou an andomaje. Donk, sa yo vrèman enpòtan, yo sipoze toujou ap mache an aryè plan aplikasyon sa yo. Donk, vwala, apre sa, lè w fin fè tout, ou fèmen tout aplikasyon sa yo, ebyen, kwè m si w vle, donk, telefòn ou an ap konsève plis chaj, li p ap dichaj byen rapid. Donk, se la ke m ap mete fen ak videyo sa. M ap di w mèsi ou menm ki t ap swiv li de A a Z. Pa bliye pou abòne a chanèl la epi pataje videyo yo, like yo, epi konsa ke avèk ou menm chanèl sa rive grandi. Dayè, m di nou sa ke nou pa gen anpil abòne, se akoz de nou ki pou fè chanèl sa arive grandi. Mèsi, n ap wè pou yon lòt pi bèl videyo. A la prochèn.